Nan operasyon sa yo, genyen 688 veyikil ki te konfiske, veyikil a motè, byen antandi, 9 machin e 669 motosiklèt. C'est dans le cadre de la réalisation des fêtes de fin d'année pou mete veyikil ki pa an règ yo, yo kapab mete yo an règ. Pou aksidan, genyen 72 aksidan ki te fèt. Nan 72 aksidan sa, te genyen 30 moun ki te blese e te genyen 2 moun ki te mouri. Pour des plaintes reçues par la SDPJ, SDPJ de concert avec le commissariat des Cayes te resevwa 108 plent e genyen 70 ki te trete, 38 ki pa t trete. Genyen 10 entèvansyon ki te fèt e genyen 5 operasyon ki te fèt. Pour des cas de viol, tentative de viol, nou rete yon sèl ka. Men mwayèn nan, pi devan nou pral ba w plis esplikasyon sou operasyon ki fèt, ke lapolis te fèt o nivo de la SDPJ. Nou arete plizyè moun. Pou brakaj, arete yon sèl moun. Pou detansyon ilegal dam a fe, gen 5 moun ki arete. Pou ransonman, 3 moun. Trafik ilisit de stipefyan, yon sèl moun. Tantativ de vyòl, yon sèl. E usage de stupéfiant, yon sèl moun. Vyòl, gen 4 moun ki arete. E pou vòl de moto, yon sèl moun. E vòl a men ame, gen 3 moun. O total, lapolis arete 148 moun pandan peryòd premye oktòb, premye novanm pou 30 novanm, yo konsa avèk lajistis. 49 arete sou manda e 99 arete an flagran deli. Sa di gen sètèn bès ki fèt pa rapò o mwa presedan. Pa egzanp, pou detansyon ilegal dam a fe, mwa pase a, nou te arete 15 moun, pou mwa sa a, nou arete 5 moun, ki gen yon bès de 18,36 pousan. Pou brakaj, te gen 3 moun pou mwa pase a, e mwa sa a gen yon sèl, sa fè yon bès de 4,32 pousan. Pou vòl a men ame, te gen 6 mwa pase a, e mwa sa a genyen 3, sa ki koze yon bès de 3,24 pousan. Pou vyòl, te genyen 2 mwa pase a, e pou mwa sa a genyen 4, sa va yon ogmantasyon de 4,32 pousan. E pou vòl de motosiklèt, te genyen 1 mwa pase a, pou mwa sa a te gen yon sèl, sa fè yon pousantaj de 1,8 pousan. Mentnan, pou moun ki arete pou asasina e vòl a men ame plis asosyasyon de malfetè, gen 6 moun ki arete. Se Oselu, Oseloud, Jean Jacques James, e Charles Jeandel, Dimanche Jean Luckson, Pierre Roosevelt, Faubert Jean René, Delma Lunel. Kòm nou konnen, moun sa yo, yo te arete nan yon aksyon ki te fèt Kwa Mati, kote yo te asasine granm maten Fanfan Merilan, ki se yon chofè taksi. E aprè entèvansyon e operasyon lapolis te mennen avèk komisè gouvènman an, te arete kantite moun sa yo nan sitiyasyon sa a. Se Amazan Renald ki te arete pou brakaj e vòl a men ame a lopital Immaculée Conception des Cayes le 16 novanm. E pou detansyon ilegal dam a fe, kòm nou te di, se 2 moun, se Metellus Céleste ki te arete le 11 novanm e Jean Simon Wilno ki te arete menm dat la du côté de Laborde. Pou ransonman, gen 2 moun ki arete pou ransonman e asosyasyon de malfetè, se Daniel Jean Milienne ki gen 38 an e Lamar Johnny 34 an. Youn te arete mache jedi e youn te arete du côté de Torbeck. Fò nou mansyone ke Lamar Johnny, li menm, li gen enplikasyon prezime nan asasina Merilan Fanfan ki te fèt Pon Laravin le 11 novanm. Pou moun ki arete pou asosyasyon de malfetè e usage de faux, yo o nonb de 4. Se Batista Goda, alyas Bazout, e Moril Charles, e Chacha Jean Michael, Chacha Yves Morel e Maurice Gelo, moun sa te arete du côté de Saint-Jean du Sud. Pou des cas de viol, gen Gusret Publi, ki te arete le 8 novanm a Aken. Genyen Léger Georges Bellec, le 29 novanm, Okay. Genyen Jimmy Augustin ki te arete le 13 novanm du côté de Camp-Perrin. E genyen Toussaint Marc Antoine ki te arete le 18 novanm du côté de Bréfet, Okay. E moun sa te gen enplikasyon yo prezime nan vyòl sou des mineurs de 15 ans. Pou vòl de moto, te arete yon sèl moun, se Nazaire Ronald, ki gen ti non Dado, ki gen 20 an, te arete le 18 novanm a Bréfet. Pou vòl a men ame, suivi de kontwòl idantite e asosyasyon de malfetè, lapolis te arete 3 moun. Pierrot Hyppolite, ki gen 16 an, gen Audelin Saint-Amar, 19 an, Joseph Francky, 13 an, Bazelais Michelet, ki gen 29 an. E Bazelais Michelet te arete du côté de Bewo, ensi ke Petit Homme Richelieu, ki te arete du côté de Bewo le 14 et 15 novanm 2011. E n ap mansyone tou, nan operasyon ke SDPJ te mennen, SDPJ te mennen 5 operasyon pandan mwa. 5 operasyon sa yo, yo te mennen du côté de Tòbèk, de te fèt Tòbèk, youn te fèt nan Banbou, youn te fèt Dantan e youn te fèt nan Lasavann. Men pi gwo operasyon an se Cadet Angelo avèk Claude Chéry ki te arete ladan. Cadet Angelo gen 33 zan, Claude Chéry gen 58 an. Moun sa yo t ap fè moun nan Bambou pase yon mizè tout jounen ap kase kay moun, vòlè pano solè, vòlè batri. E de moun sa yo te arete kòm prezime asasen e kidnap, pa kidnapè, prezime asasen e moun k ap vòlè kay moun pandan gwo jounen. Pou vòl a men ame, Bertrand Ernest ki gen ti non Pwèl nan twou. E answit nou gen Jean Juste Robinson, 29 an, ke yo te arete di kote de Tòbèk pa la SDPJ. E gen, nou konnen kòm sa te fèt deja nan mwa novanm nan, o debi mwa novanm, se te Judney Asnel ke yo te arete nan kad ankèt ki te fèt nan anlèvman de Anis Bois ke yo te anlve Tòbèk, yo te sekestre l, answit yo te asasinen l. Men fò n di tou gen chèf prensipal aksyon sa a, li rele Jastis Louis, ki gen ti non Anèl, ki li menm ki an kaval, nou gen enfòmasyon ke misye di kote de Pòtoprens. Enfòmasyon ap chèche pou n kapab jwenn detay sou misye, ki kote l ta ye, pou te kapab mete men sou li. Men n asire nou ke pandan fèt fen dane a, n ap mete plis moun nan lari, plis antèn, pou pèmèt nou kapab rekipere misye pandan peryòd fen dane sa a. Bon, an gwo, se sa ke m te gen kòm bilan pou mwa de novanm nan. Et maintenant, si vous avez des questions, pa bobo, n ap reponn. Epi, 3 desanm ki sot pase la, èske gen arestasyon ki fèt? Èske genyen moun ki nou ta sispèk ki nan dosye sa a? Wi, e komisè gouvènman an te viktim vrèman de yon atak ki te fèt di kote de Tòbèk, espesyalman di kote de Sent Vewonik. E genyen 2 endividi ki te arete nan kad de dosye sa a. E si m te gen non, m te kapab ba nou yo. Sent Vewonik, di kote de Tòbèk. Alò, gen plizyè moun ki arete nan kad sa. Men, patikilyèman, gen Alerte Ezechiel, Alerte Ezechiel, e gen egalman François Paulson ki arete di kote de Tòbèk. Men, de moun sa yo, m panse gen lòt ankò ki te vin arete pa la swit. Men m pa gen non yo la a pou mwa de desanm nan. Alò, kòm nou di, bilan sa a se pou mwa de novanm ke l ye. Men m pa gen twòp detay sou lòt moun ki te arete Sent Vewonik nan kad atak ki te fèt sou komisè gouvènman. Ki desizyon ki pran pa bò kote lapolis pou popilasyon an ka byen pase fèt Nwèl la ensi ke fèt fen dane a? Bon, kòm nou toujou konnen fèt fen dane toujou pote traka, paske moun ki an opozisyon a lapolis yo toujou ap veye lapolis nan tout chan daksyon li. Se pou sèt rezon la direksyon depatmantal pran de nouvèl dispozisyon. Fè de nouvèl dispozisyon, kote nan plizyè pwen yo ke yo eparpiye dè polisye pou fè dè tchèk e dè tchèkpwent e dè palpitasyon o nivo de moun k ap sikile yo. De tout fason, sa se, bon, nou bay garanti ke menm lè se pa ta a 100 pou 100, men n ap fè travay nou. Men manan n ap mande popilasyon li menm tou, tout enfòmasyon ke li genyen, pa ezite kominike bay lapolis la, ke nou toujou bay nimewo telefòn sa yo, ki se 38 04 33 33, 38 05 33 33, 38 06 33 33, 33 10 03 82, 33 10 06 05, 33 12 56 78. Nou ka rele nan youn nan nimewo sa, moun ki ta parèt sispèk nan zòn ou, fè lapolis konnen, epi answit n ap.